chanje sou mwen. Oh yeah. Piti, li san gadò, mwen di w frè m, mwen kwè nan pwoteksyon Bondye. Se nan Bondye mwen kwè. Enkyete m pou anyen, mwen di w Pa gen pou m enkyete, non. Hello zanmi m, kòman w ye? Ebyen w konnen evenman w tap tann nan rive, premye album Oli Music, konsè vant siyati album Kris avèm pap fèt lòt kote ke Randevou Kris Dèlma 75. Jan nou wè l la, son kote ki fasil pou vini, ap gen kote pou nou pake, ou pral pase yon moman beni ansanm avèk Oli Music. Nap tann ou pou vin pase yon moman de selebrasyon a Letènèl. Vin selebre ansanm avèk Oli Music apre yon ane de difikilte konsa. Ebyen nap vin di Bondye mèsi e vin pran premye album Oli Music Kris avèm. Waw waw se ap on gran evenman ke Jazz Etènèl la Oli Music ap pote pou ou 17 desanm randevou Kris vant sinyati album Kris avèm map la fòk ou la. Kòman nou ye la? Mwen kanpe sou stage, youn nan pi bèl stage legliz, legliz ki sou Dèlma, ki se Randevou Kris. Se la Oli Music ba w randevou 17 desanm si Dye ve a 3 zè pou gran konsè de vant sinyati premye albòm li ki se Kris avèm. Mezanmi pral gen gwo sipriz, pral gen anpil bagay e n ap gen 3 bèl atis envite. N ap gen Delly Benson, n ap genyen Worship Team Randevou Kris e n ap genyen Oralie Antoine. Mezanmi! Se gwo koze. Aprè sa nou pral gen Jazz Etènèl la k pral depoze, ou konn kòman bagay yo ye, donk tout moun abò, abò. W ap bezwen 1000 goud sèlman pou w retire jump ou, ok. Depi w gen jump lan, li vo 1000 goud, w ap tou antre nan konsè la. Pa gen bagay konsè yon pri, jump yon pri. Se yon sèl pri, tout moun vini. Pa bliye, timoun 500 goud, ok. Depi timoun nan de 0 a 3 zan, li p ap peye. Men depi l ka chita, l ka kenbe yon plas, l ap peye 500 goud. E li p ap genyen jump, ok. Mezanmi, men djaz la. Men djaz la, ou t ap mande li. Nou groupe de l'année plizyè fwa e Bondye fè nou gras e n ap toujou di sa, se lonksyon ki fè la diferans. N ap tann ou. Vin enjoy. Limyè sou mwen.